epi nou tout prale. Nou tout son sèl kote nou prale. Ki leson m ap bay la? N ap wè l. Tout sa k pa t vle kounye a fòse kwè l. Pa gen kesyon te rich ou te pòv. Maladi pa tonbe sou wòch. Tanpri pa vin di m ou se bòs. Ou pito pa legliz pou adore yon vye wòch. Kounye a pwòp fò pa vle ba w lanmen. De moun touse yo ki tan sispèk. Rive sou ou m ta dwe ba w lanmen. Pou eta mò m pran sou gèdèn. W ap imilye tout sa k pa genyen. Panse sou latè ou se sèl mèt. Bondye kreye n pou n fè sa ki byen. Epi gen lòt k ap fout ou kout rèl. Tan sa bèl. Ayiti Sendomeng papa, tande! An Chin, Itali. Kèt mesye! Waw! De moun rat mesi pran nan pèl. Yo rale kouto, baton, chèz. M gen zam sou mwen, m pa ka rale l. Paske si m rale zam sa la, m pa kache de di w lè konsa m pa t flo ankò. Lè konsa se te defen flo paske yo t ap tiye m. Men m pa an danje non. Sa yo fè m nan, y ap peye m li kanmenm. M ap wè wi men. M pa konnen menm ki aktivite yo fè. Oh! Sa m wè la? Sa pa nèg ki te ban m kout baton an? Lè a rive nou tout prale. Nou tout son sèl kote nou prale. Labib te di l kounya men n ap wè l. Tout sa k pa t vle kounya fòse kwè l. Pa gen kesyon te rich ou te pòv. Maladi pa tonbe sou wòch. Tanpri pa vin di m ou se bòs. Ou pito pa legliz pou adore. Bondye, m ap di w mèsi, Senyè. M konnen w gran, Papa, m konnen w gran. M konnen se ou k kapab, se ou menm ki tout, Wa dè wa. Jezi, m ap di w mèsi paske pou travay ou e pou kontinye fè travay la mache, Senyè. Jezi, Papa, m ap mande w gras, fòs, kouraj pou fè nanm yo vini an amou, ki se pa an vyolans, Papa Bondye m ki nan syèl la. Tanpri, Senyè. M konnen w gran, m konnen w kapab, m konnen w kapab, Senyè. Fè nanm yo vini, fè nanm yo vini, kontinye fè travay la, Senyè. Bondye ki nan syèl la, fè lemond konnen ke se ou menm ki wa, se ou menm ki kapab, se ou menm ki wa dè wa, se nan ou menm ki gen lavi, se ou menm ki sovè. Malgre sa k ap pase nan lemond lan, li biblik, paske lè n ap gade nan Matye 11 vèsè 12, li di w konsa. So, ban m tout sa k sou a, rapid. Rapid, frè m. Fè vit. Tout sa k sou ou m mande w, menn. Se ou menm ki te ban m kout baton an, pa vre? Rapid, ban m tout sa k sou ou, frè m. Yow, m mande w tout sa k sou ou wi, menn. Tout rad sou a, gade menm esklip sou ou a m bezwen. Fè vit. A ou panse m t ap kite sa konsa? Retire tout bagay sou ou ban mwen, frè m. Rapid! Fè vit, fè vit, fè vit. Gad misye, gade kaka misye. M ap fout tire w wi, tenten. Depuis le temps de Jean-Baptiste jusqu'à présent, le royaume des cieux est force et ce sont les violences qui s'en emparent. Letènèl, malgre Labib prèske pa itilize, men nou sèvi w an gras e nan non w pou nou kapab itilize Labib nan sa. Tout sak sou ou, tenis nan pye w, tout bagay nèt. Sa w fè a, ou panse sa t ap ret konsa menm? Kanpe la, poko kouri non. Ou konn poukisa m pa t fiziye w? Paske nanm ou gen mèt deja, ou mèt ale. Panse sou latè ou se sèl mèt. Se pousyè. Fout sa w te panse, m ap fout pran nou grenn pa grenn, bann vòlè. Tan sa bèl. Ayiti Sendomeng papa, tande. An Chin, Itali, m ap di nou. Tout pisans, tout mond lan, nou tande. Matye 24 vèsè 7, sa m ap di w la li ekri. Frè m, Bondye beni w. Sa k ap fèt la, zanmi? Nou anfòm, nou anfòm. Kòman bagay yo ye? Gras a Bondye tout bagay anfòm. M kontan wè w wi. Ok. E kijan sa ye menm? Kijan tout bagay ye? Fanmi, tout moun anfòm? Wè, fanmi, tout bagay trè byen gras a Dye. Trè byen. N ap byen, n ap byen mache. Ok? Ou fin pale? Men tande non frè m. Frè m, mwen byen kontan ke ou menm Jezikri itilize pou l kapab resevwa nanm sa yo atravè de ou menm. Bon, ban m di w ti bagay, frè m. Si se konsa pou travay la fèt, l ap kontinye fèt. Konte sou mwen, w ap toujou jwenn èd mwen, m ap toujou ede w. Epitou pa bliye, Bondye gran, li fa fè l jan l vle, li gen pouvwa jan l vle, kote l vle, lè l vle. Konprann? Amèn, amèn. Men, m ap di w yon bagay, pa bliye ke Jezi renmen w anpil tou. Amèn, amèn. Ok, m ka poze w yon kesyon? E, Kesyon mwen poze m nan, sere l la toujou, paske m prese kounye a la, m p ap kapab tande koze sa ou pral di m nan la, n ap gentan pati sou sa. Enben oke frè m, Bondye beni w. Konnen ke Bondye renmen w, oke? Mesye, pinga misye ap fè tout sa l ap fè la yo, epi li menm li poko pran Jezi kòm sovè pèsonèl li non. Paske m rete kwè ke si li ta fè yon bagay konsa l ap itilize fason sa e li konn pawòl la, aa Jezi m pa mande mal pou li non paske ou konn pitit ou, ou renmen pitit ou. Men si l konn pawòl la l ap sere kò l li pa pran Jezi kòm sovè pèsonèl li jiskaprezan. Kou pa l la ka pi di wi. Oh Jezi papa touche l senyè touche l pa kite pitit ou pèdi ou wè kè l fè l vini an amou pa kite l soufri pou l vini senyè ou konn ou konnen ou konn doulè pitit. Ayiti Sendomeng papa tande An Chin Itali map di nou Tout pwisans tout mond lan nou tande. Matye 24 vèsè 7, Sa m ap di w la, li ekri.